Kòman w fè? Byen, byen, anfòm. Kòman w ye? Oh, waw, cheri. Sa k pase w? Sa w konnen pitit la. Waw, cheri, chita non. Oh, mèsi. Kòman w ye? Jodi a e pa fèt ou. M konn dat fèt ou, cheri. Sa pa fè anyen, se poukisa, poukisa? Tèlman m wè w vin trè, vin pi bèl ke jan w te ye a. E vre, oh, mèsi, mèsi. Kòm se avè m w ap panse, cheri. Ah wi. Kòman ti bouke yo ye? Bon, ou konnen, tout bagay anfòm, gras a Dye. Manman w. Manman anfòm, ou konnen. Lekòl la, n ap degaje, n ase byen. Ah wi, sa fè lontan wi cheri nou pa wè. Ah bon. M wè w te fache avè m, men m pa wè poukisa. Ah, m pa t fache non, e lèske m t ap rele w epi m pa t jwenn ou epi ou pa t fin ti jan nève epi m nève epi m just. Men cheri, men pa poutèt sa pou te fache, men menm ke w pa jwenn mwen, ou konnen m te ka, telefòn nan gendwa te dichaj, oswa te gen yon ti pwoblèm, se men sa pou te fache. Mwen m ap rele w, bon, ou bloke m. Non, m pa t bloke w, m pa bloke w. Gèlè e pa nimewo m nan. Gèlè ansyen nimewo a cheri, e pa nimewo pa m nan. Se paske zanmi w nan, epi lè m al lakay li, m mande kisa l gen avè l, lè l di konsa, epi li di m se telefòn ou ki ba, epi m se. Ah bon, sa pa fè men, pa fè sa, sa fè de bon, sa fè lontan wi nou pa chita sou yon ti plas konsa pou nou enjoy nou. Waw, jodi a se yon gran jou wi. Cheri m te kontan wè w anpil, waw. Sa k regle menm? Nou la, tout bagay trè byen. Lekòl la trè byen gras a Dye. Ok, m te kontan wè w. Sa se Akanj wi. Kèt! Yon ti fanm mesye ansanm avè l. Pa two wè vizaj fanm nan non, men yon bèl sexy wi. Oh! Shit! Fanm nan pran kou pa nan men misye wi. Yon fon kanpe pi di. Se nèg sa yo gon defo. Mache pran tout bèl ti fanm ki genyen nan town nan. Kite sa k pi lèd yo pou mwen. M ap kraze sa. Depi se fanm misye mwen m ap kraze sa frè pam. Ok cheri. M ap jere sa aprè papa. M ap byen veye misye la. Bèl sexy. Fanm nan fin ale. M pral rive sou misye. Ok. Byen jere misye. Yon nèg mande pou mwen tou mesye. Kolòn. Kolòn. Sa ki pi gwo nèg menm. Shit. Ou gon fre konsa ti gason. Ki fre? An fè moun lòt bò yo voye m. Sa k regle menm? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k pase a pa lage menm. E pa de son lago non menm. Bon, ou konnen. E an palan de sa tou, telefòn mwen te vin gen pwoblèm. Se pou sa. Telefòn ou pa gen pwoblèm non. Ah monchè. Mwen konnen paske Yo, telefòn misye, telefòn ou pa janm pa gen pwoblèm non men. Bon, e pa fòt mwen, m pa konnen lè menm m achte orijinal. Yo frè pam, kwè m souple, pou telefòn w ap travay. E pa manti vre men. Vire tounen m ap achte yon telefòn bon. Epi pou fre men, pou chen, ou non fanm nan bon kounya. Ou gentan, ou gentan ou menm, kisa w ye? Tèt chaje. Ou pwofèt ou ye? Oh, jan m wè kè w kontan, kisa k pou fè yon kè gason pi byen kontan ke fanm? Ti gason, e big mwen ye, Sa k pase? E pa ti san mwen ye. Sa k pase? On ti grenn fanm nan men m nan. Bout bagay. Cute! Cute. Bagay nòmal, byen kanpe, ti sexy, anba laj, vant pla menn. Waw, ou konn tande manzè? W ap delivre valè. Men, bagay la fre papa. Lè m di w, lè w wè m kot manzè. Men èske w fè manzè konfyans? Oh, jan w di m ap manzè, mwen m konnen bèl fanm e bèl bouzen. Ah, pa repete pawòl. Ah non, non. Pa repete pawòl. M pa di madanm ou bouzen non. Pa repete. M di bèl fanm se bèl bouzen. Bon. È di èske w kwè nan fanm nan? 100 pou 100. Angèt! 100 pou 100. 100 pou 100. E kiyès li ye? Jessica. Figi misye ye. Kòman sa menm? Yo, e pa Jessica ki rete nan Miami? E pa ou pa rekonèt li mesye? Ki Jessica menm? Jessica ki fenk vin rete nan zòn. Bò lakay. Yo, mesye, kòm e Ayisyen Ayisyen nou ye, gen bagay si m vin di w li, ou ka di w e bouch mwen k long, jouda m ap fè, m ap anpeche w mal viv. E pa zanmi m ou ye? Men e pa t non mwen, gen verite si m konnen fò m ka ba ou l. Se zanmi m ou ye monchè, pa gen pwoblèm ak sa menm. Mesye, o, yo, Jessica w ap pale a menm, si w te konnen menm. Jessica, hein? Menm pou zanmi w pa t ap pran l non. Ou pa rekonèt li monchè. Tande, e pa bò lakay w fèk vin rete? E bò lakay. Yeah. Nwa. Yeah. Kaka, manzè pa gen alonj nan tèt li? Jaune et noir. Poko. De tenten mesye. On fanm m konnen fen e byen, on bèl ti sexy. Klasik. An m di w monchè bon m konn fanm nan fèk vin ret bò lakay. Non, ban m di w. Yo. Manzè, wè l fenk vin ret nan zòn nan. Fin pale, fin pale, m ap tande w. Pa gon. okenn jèn gason zanmi nan zòn nan. Nan zòn, pandan l fèk vin ret nan zòn nan, pa gen okenn nèg ki zanmi l. Non, li di m. E nan zòn kote l sòti? Wè, li di m se mwen k premye menaj li. Wè, tèlman l mete m alèz. E sa m ap di w lan wi. Tèlman l mete m alèz. Lè w te piti, manman w ak papa w plede pran w mennen w legliz, pran pòz se frè legliz ou ye, ou pa janm konn anyen de fanm. Ou nik jwenn yon ti pèlen, li voye w konbyen nèg li, ou kwè se vre. Ya, 100% monchè. Yo fè w tande papa. Yo m pa kwè yo konnen sa. Dèyè premye a, l mèt mete 2 zewo, ou se santyèm nèg li. Yon moun konnen fen byen men. M pa kwè yo, m pa kwè. Zanmi. Yo, jan m kontan la men. Li te la wi. Yo, li te la ansanm avè w? Yo, e pa, e pa, madanm mwen di sa nan djòl ou. E pa kontantman m ap retire non papa. M ap ba w verite a. Manzè pa bon. Yo, kote w ye a retire kò w. Se zanmi m ou ye, gen de pawòl ou pa sipoze repete. Pa di sa monchè. M pa renmen sa monchè. Manzè pa yon bon fanm. Yo, wè kounye a w damou, demen l ap pi mal pou ou. Lè w fin damou fanm sa, epi w konnen konbyen nèg k ap frape fanm sa, l ap pi mal pou ou. Kwè m sou. M pa renmen sa ou sot di a monchè. Ou fè m fache menn. Yo, mwen sa m di, yo, patnè pa m, sa m di w la m pa t di w li pou te kontan non. M jis ba w verite a. Lè l ap trayi m menm. Trayi pou kisa? On moun m konnen de lwen, se yon bon zanmi manzè ki bon zanmi m k ap eksplike m tout bagay yo de manzè. E vre menn. Bon m pa t, bon, tande. Bon, si m te konnen w renmen a manzè m pa t ap gentan ekri w deja. Menm si m pa gen nimewo telefòn ou pou m te ekri w sou WhatsApp, m t ap chache w sou Facebook. Bon, kòm nou la, nou zanmi lontan depi ti piti, nou fini lekòl, nèg fini etid yo ansanm. Poukisa m ta pral ba w manti sa la? A ki fen? Kòm nou deplase, yo, m ap fè yon ti vire papa, yo. E yon bagay m ta pral fè m tonbe sou ou la frè pam. Sèl bagay m di w, frè pam, kote w ye a retire kò w, li p ap bon pou ou. Depi m espere w pral kriye frè pam, retire kò w. Blan w ye menn, yo m pa ta pral fè yon bagay ki mal. Konsèy mwen pou ou frè pam, retire. Si se plimen w ap plimen manzè, plimen, paske sa manzè fè pou ou. Si w konnen jan m tande w ap pale madanm bagay, retire sa nan tèt ou. Depi kounye a retire sa nan tèt ou paske manzè pa bon non. Mete kò m deyò papa. Enben patizan, mèsi. Mèsi pou konsèy la menn. Gason a gason pale. Gason a gason pale frè pam. M ap rele w kounye a ok menn. Mèsi pou konsèy ou baz. Ok menn. Pita fè atansyon. Yeah. Kounya la, sa misye panse? Ki kaka. Misye panse, kòmsi pou l te gen bèl sexy sa nan men l, m ta pral kite l. Fon kanpe mwen an. Defwa mawozo a pa rele fanm nan la. Fon kanpe mwen an, mesye. Bèl fi konsa. Waw. Shit. Jan m te alèz la, m fin byen pale a madanm mwen. Bay madanm mwen kòb pou l al peye lekòl, bay fè makèt, pou l achte rad. Waw, se sot kote l soti. Li vin dekontrarye m la pafètman. Waw, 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 waw. Shit. Non, pa gen, pa enposib anyen pou fè. Jesus. M ap rele mennaj mwen. M ap jis rele l. M pa kwè l gentan pran machin nan. Sa fè m mal. E m p ap ka dòmi aswè a menm. Sè ou. Kote nèg la soti menn? Pou l vin dekontrarye m manjwa. Waw. Ebyen ok. Kòm se bon zanmi m tou, konsèy li ka bon mwen tou wi. Ou wè misye tou, li gen dwa renmen fanm nan wi. Li gen dwa renmen fanm nan, epi misye ap di tout bagay sa yo. Bon ok, misye zanmi avè m depi lontan. Nou fini lekòl, n al nan fakilte, n aprann. Ban m rele, ban m rele manzè. Ok. Alo mon amour cœur, bébé chéri. Non, mwen pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Pa enkyete w cheri. Tèt fre. E, ki kote w ye menm? Ou te gentan pran machin? Oh, oh, waw. Bon, ok, pa gen pwoblèm. E m ap bezwen nesesè la pou m jis dyaloge avè w. Paske ou te di m lè w fenk vin nan zòn nan, pa gen okenn zanmi gason gen ki rekonèt ou tou. E mwen k premye mennaj ou. Ya, lè w fin deplase a, ya, wi. Oh, oh. Lè m fin deplase a, gon patnè m, patnè ki vin chita bò kote m nan, frè. L ap pale m de ou. M etone anpil, cheri. Non, misye se bon zanmi m. Bon bon zanmi m ye. Ya, enben konsa w ap fè, retounen. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap peye retounen machin nan pou ou toujou. E bon, e bòs m ye, ou pa bezwen pè cheri. Non, e pa nan kòb ou w ap pran, e pa nan kòb. Ok. M ap tann ou dakò. Tchaw. M chita menm kote a. Ok, ok. Ok. M ap tann manman bebech la. Epi jan l fè m fè l konfyans. Manman m voye kòb pou mwen. M gentan retire l. M ap bay manman manti. M ap di m bezwen kòb pou m peye lekòl. Se pa vre. Se pou li m ap fè tout emèjènsi sa yo. M ba l manje, m achte rad, m achte soulye, m peye lekòl, epi tout kote l bezwen ale, m ba l kòb pou l peye machin. M pa kwè l te ka twonpe m konsa. O Bondye! Cheri. Cheri, kanpe. Oh, sa k genyen? Bon, sa k ap pran avè w la? Sa k genyen? Chita, chita. Sa k gen, cheri? Non, ou pa bezwen. Sa k pase? Non, pa gen anyen k pase. Oh. Kisa w te di m, cheri? De kisa? Ou pa di depi lè w vin nan zòn nan pa gen okenn jèn gason ki w zanmi? M pa okenn jèn gason ki zanmi m, sa k genyen? E pa mwen te premye menaj ou? Oh wi, se sa. Se vre? Ou kwè sa w di a se sa? Oh wi, e m siyen dèyè. M pa kwè sa non. Oh, ou pa kwè sa? Non. Se vre? Ya. Sa w genyen? Piga e kèk ti bagay ou sot foure nan zòrèy ou la. Oh, e pa vre cheri, e pa vre. M konnen nou menm jèn gason ayisyen. E pa vre, e pa vre. E pa vre? Bon kisa ki pwoblèm ou? Ok, m pral esplike w. M pral poze w plizyè kesyon. W ap kapab reponn mwen? Oh wi. Kiyès ki peye lekòl pou ou, lekòl pou ou cheri? Ou menm. Lè w bezwen yon bèl rad ki fenk soti nan Bigou a, kiyès ou rele pou mande kòb? Ou menm cheri, poukisa tout kesyon sa yo? Lè w bezwen al soti yon papye, kiyès ou rele? Ou menm, poukisa tout kesyon sa yo? Cheri, m ap vini poze w. Lè w bezwen yon bèl sandal, kiyès k achte l pou ou? Non, e pa sa, e pa kesyon sa cheri. E pa kesyon repwoche m. Kote m vle rive a, m ap rive avè w. E vre? Ou kwè sa? Wi. Èske ou pa di m fè w konfyans? Oh, ou pa fè m konfyans? Sa k pase? Non, ou trayi m. Trayi w? Ou trayi m menm. Kòman trayi a? Ya, ou trayi m. Kiyès ki di w bagay sa? Oh, cheri. Bon, cheri, a pa nan de sa. Kisa w tande ki fè w ap vin? M fin ale, ou rele m. M gentan, m te sipoze rive lakay mwen, ou rele m menm, ou refè m vin la ankò, poukisa? Ya, mwen renmen fè sa. E paske bagay sa fè m mal, m pa t ka menm tann ou rive lakay ou. Menm lakay la, ou wè m poko ka ale. Tèlman bagay sa fè m mal, m pa ka leve. Nòmalman, ok. M pa nan anpil pale avè w. Sa m ap di w la, m ap di w li m fini. Kisa cheri? E mwen gen anons. Ou te gen mennaj deja. Non cheri, m pa janm gen mennaj, ou se premye mennaj mwen, m te di sa deja. Cheri, kite m pale, kite m pale. E moun nan, li tèlman konnen w, li dekri w, e sa l di w la, sa l di m nan, se daplon l tonbe, datsè. Cheri, ban m di w yon bagay, pafwa moun nan. Li konnen w fen e byen. Pafwa moun nan konn wè w. Se paske li wè w a moun nan pou jan w ye a moun nan li vle. M pa gen zanmi gason cheri. Moun nan pral vle kraze relasyon w cheri. Moun nan pral kraze relasyon w. M pral di w yon bagay. Ou wè telefòn sa? Bliye l. Poukisa cheri? Pa fè sa cheri. Bon cheri m poko pale. Relax ou, relax ou. Relax ou. Sa e mwen menm li touche. Ou wè telefòn sa? Kisa cheri? Bliye l. Pa chonje non moun sa ankò ki rele Akanj lan. Bliye sa nan tèt ou menm. Men cheri m pa fè w anyen cheri. Cheri pa manyen m, pa manyen m, relax ou. Epi tou, Ah ou kontan yon bagay yon moun ap di w. Tande, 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 tande. Lè w wè m nan wout, pase yon bò, m ap pase yon bò, m ap fè chemen m. Epi m ap bloke w sou telefòn ou, epi that's it. Ey fout! Manman bèf! Gade! Enbesil lan rele fanm nan, monchè di fè l kite l non! Fè l kite l non papa! Fè l fout kite l! Wi, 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 wi. Cheri! Wal manje ak grate la, enbesil. Enbesil lan kite fanm nan. Ok, cheri. Nan ke li rele m, oh cheri nou kite. Nèg ayisyen sa yo, pou sa yo ye menm? Kèk, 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 m pa konnen si m te jwenn moun sa k te pale avè l la, e pou kont sa m ta fè l. Chalè. Sa k gen cheri? Chalè ap fè w, chalè a monte twòp. Li pa fè w santi w byen oubyen sa k pase? Mesye, sa pa enpòtan, mesye. Cheri, nou toulè de nan peyi etranje. Ou se ayisyèn, mwen m se ayisyen. Si w gen pwoblèm, ou ka pale avè m. Ou fè kote kote w tou cho, ou tou bouke w vin ap vin poze m kesyon sa konsa m genyen. Si w wè m genyen, w wè m ap kriye. Cheri gade, si se moun mouri genyen, lakay mwen nou genyen mòg, nou gen sèkèy, e menm gen simtyè anndan lakay mwen. Yon chanm anndan lakay mwen. Epi sa m genyen mesye, m fin sot a mennaj mwen byen pwòp la, m tounen, aprè sa li rele m pandan m ap pran machin m al lakay mwen, li rele m oo gon moun ki sot di l la, oo m twonpe l, m vòlè konfyans li, m trayi l, kounya l di m, kounya l oblije kite m cheri, m pa konn. Shit, shit. Cheri, ou annik di m sa bagay la fè m mal wi. M santi w te damou misye. Anpil wi. Anpil a yon pakèt dèyè l wi. Men ayisyen, wè ayisyen. Cheri, èske w konn moun sa? Mwen, mwen m ta pral touye moun sa pou ou kounya la. Si m te jwenn moun sa mwen menm se sou fiyèl li m t ap pase. Wouch. Timoun nan ap viv lanmou l menn. Timoun nan ap viv lanmou l. Misye ayisyen pa vle wè moun erez. Shit, cheri bagay la fè m mal, bagay la fè m mal, jis nan fon kè m. Epi l peye lekòl pou mwen, epi l fè tout bagay pou mwen, lè m bezwen bagay, rad mwen, epi l achte tout bagay, m pa konn sa l genyen, sa l genyen, kisa m fè l. Waw, waw, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Cheri, bagay la fè m mal tankou se 12 janvye. Cheri, ban m yon ti koze. Mwen wè w chita la, m ta dwe ap kriye menm jan ansanm avè w. Sa k fè sa? M gon mennaj. M peye lekòl pou li. Li kite lekòl pase se li nan inivèsite. Isit nan Sendomeng pou w pran inivèsite chè. M ap peye inivèsite pou li. M peye kay pou li. M pa menm bezwen di w pou rad ak manje, paske sa yo pi chè toujou. Kareman w pa konnen m bare k ap twonpe m anndan kay m bagay pou li. Bon, m menm achte machin ba manzè. Paw la menm se yon lòt ka ou bare l ou gen dwa kite l konsa. Mwen menm pa m nan m pa konn sa m fè. Cheri, m bare l. E pa li k kite m ankò non. Li kite m malgre m bare l avèk yon lòt nèg. Men mwen, franchman, mwen bagay sa, m santi gon men kache dèyè l, gon men divin, gon men, m pa konnen. Apèn mennaj mwen fèk sot kite m epi m jwenn ou k ap kriye ankò la. E m gen lontan m chèche yon timoun tankou w wi. Yon bon timoun tankou w, pou mwen rann ou erez. Cheri, imajine, si e misye ki t ap peye lekòl pou ou, t ap fè tout bagay sa yo, kounya la, sa w pral fè? Ou pral lage nan lari an? Sèlman Bondye k konnen, sèl Bondye k konnen. Bondye gentan konnen deja, l gentan voye m la. M pa t menm ap pase la non. Gade, wout mwen se te pou m te travèse pa dèyè. La se pa yon kote m renmen vin chita. La se pa yon kote m renmen pase. Bondye k voye m pou ou cheri. E Bondye k voye m pou ou cheri. Wi, èske m fè rèv? Ki rèv ou te fè mesye? Cheri, m di w m fè rèv. M pa t wè e ou non, men Bondye te vini sere bagay pou mwen. M wè granpapa m ki di m, pitit gason m, demen si Dye vle w ap jwenn yon bagay, yon ja. Depi maten m ap mache nan tout zòn nan, se ja m ap chache. Epi cheri, wout ja, ki wout ja? Ou te ou te konn kot ja ap gen tonbe? Non cheri, pase m pase m jis wè w ap kriye, ou konnen se ayisyen m ye, ayisyèn m ye, ou konprann? M pa ka rete endiferan pou m mande sa w genyen, epi m vin tonbe sou ou. A mwen menm m pa panse sa de li non, paske w bay, m pa panse sa de li. Dezòmè pa konsa nèt konsa. Sa w di cheri? Pa konsa nèt konsa ankò cheri. M la. Tout sa m se ta fè pou yo m ap fè yo. Èske w tande sa m di w? Mèsi. Pa gen pwoblèm. M espere w pa fè menm jan avè l. Depi wè m wè w lan la m gentan damou on ne peut plus. Ou konn tande y ap pale w de Cupidon? Gade ti flèch yo fè nan pwent lan. Ou konn w ap fè kè w kontan cheri. Mèsi. Cheri mwen tande. W ap pale anpil. Rete kriye la fè moun wè wè ou kap kriye a la cheri ou kap pale anpil mawozo a pèdi ou pèdi nèt ann ale cheri sòt ki pa enbesil ki pa fou ann ale. Yo Rob, sa k gen la menm? Sa k regle menm frè? Anfòm wi baz. An, ou anba a menm? Enben ok, m nan kay la la, m ap vin, m ap vin ouvè pou ou. Pa gen pwoblèm. Dakò, ok. Ya. Jobo sa ka fèt piti. Yo men sa ka fèt men. Anfòm anfòm men ki bagay. Kò de kote sa gen ki sa gen. Poze m relax. Sa gen sa gen. Pwoblèm pwoblèm. Ale men pa ka pa non men. E ou konn de ti fanm nan. Ah! Bagay konsa monchè, ou pa ka nan pale, pa pale m de bagay konsa ankò frè. Bagay sa moun nan penbèch li ye, bagay m di w m konn moun nan, epi w te gentan di fanm ki fèk vini nan katye a pou l sòti ak mwen. Antouka bagay konsa lòt. Pase a lòt bagay ou pa jwenn lòt bon ti bagay. Bon ti bagay. Ou konn lè lè w damou fanm nan. Lè w te damou, lè w te damou, lè w damou fanm nan. Ou konnen sa rann mwen poze pa tou m pa jis detache w avèk mwen toujou ap map di w frè baz mwen e zanmi tout. Non depi wè sa nan fòte nan ou manje. Monchè pa gen sa. Ou pa kab dòmi on moun ki pa bon zanmi m se ou pou ta konsole m monchè. E pa konsole e konsole m konsole w la wi. Pa mande sa papa. Pa mande sa papa m gon bagay nan menm wi. Bagay. Yo wè fanm sa li ranplase manman m, frè m, sè m, matant mwen, tout fanmi nèt. Oh, m ka kontan pou men bon kote l ye. Ou konnen, ou konn pwoblèm mwen. Li gen pou l vin la, l ap pase pou l ap sòti. Oh, m ta gon fanm pa mouton li wi. M ta byen kontan. Yo, ou wè fanm sa? M pral sòti la. Nan menm kay avè m non, men lè m pral sòti lè l vin lakay mwen. Se papi, men chemiz pou mete. Li pase m. Papi, men manje pou manje. Yo, kite sa, kite sa, monchè. Sa w gen, sa w gen. W ap fè tout bagay sa yo, m ap byen vini, m ap byen vini. Pase kòlè te konsa ankò. Ah, bon, bagay, man. Depi m sot travay, ti afè ti eswiye nan pye m. Papi, men ti rad sou ou, bay epi. Wa. M ta byen kontan rekonèt li, wi. Talè, tann monchè. Madanm mwen gen Lavi pa fini. L ap vini monchè. M di w l ap vini. Ou konnen lavi pa fini. Vini monchè. Se konsa la. Antouka, n ap tann, n ap tann. Monchè, ou pa fè. Non monchè, m pa nan lòt fanm, m pa nan lòt fanm. M pa nan lòt fanm monchè. Bèl bagay wi. M pa nan lòt fanm monchè, ou fou men. Bèl bagay wi monchè. Men bagay la toujou nan tèt mwen. Poko pa gen fanm ki ka ranplase Jessica. Jessica tèlman manzè waw. Ou konn sa k rele chanjman an men. M te ba l kè m, li te ban m kè m chanjman. Li t al fè operasyon. Wi. M ap prezante w. Sa k pase? Sa k pase cheri? Ou konn misye? Ti mawozo a vle kite m nan cheri. Oh! Talè cheri, talè, talè, talè. Yo! Koko. Kanpe, kanpe, kanpe. Ah ah! Yo, talè. Se pa madanm mwen yo te. M kite fanm sa? Konsa w ye? Monchè, a anraje monchè. Konsa w ye? Non monchè, pa, non monchè. Non, relax, relax. Se de ti Jessica Relax, monchè. Relax, monchè. Poze w, kanpe. Antouka, lanmou dòk, cheri. De kiyès ou t ap pale la menm? Cheri, ann ale, ann ale. W ap sispann lè yo di w bagay sou yon fanm ou avè l, ou kouri ap voye moute. Sispann di pawòl nan men blòdè. Lakay ou. Bon bèl fanm nan men w konsa w ap fè sa. Pa bay papa m. Oh my God. Se move zanmi vre. Fè nèg la konfyans. Li di m oh entèl pa bon. Epi m kite fanm nan tou. Se oh. Oh Bondye. Si m te fè madanm mwen konfyans, e mennaj mwen, m pa t ap janm pran nan kou sa. Men, lè w gen madanm ou, Toujou fè l konfyans. Mèsi lavi. Ok Bondye.